Hello, hello, hello guys. Hello, hello, hello. Ou ka wè m pale yon ti jan pi piti jodi an. Se pa fòt mwen, se paske kote m ye an, gen moun deyò an. M pa oblije kite moun yo tande sa m ap di. Ou ka wè mwen gen yon boutèy lwil doliv, yon bòl plastik avèk yon kiyè, yon grenn ze, yon fig bannann, epi mwen gen yon ti lèt ki pa twò anpil, ki ka yon 3 kiyè lèt. Jodi an mwen vini avèk yon nouvo tretman pou nou, pou cheve nou, medam, pou cheve nou. Moun ki vle cheve yo rete toujou di, ki pa vle cheve yo rache, ou ka fè remèd sa chak lè ou pral lave cheve w. Konprann? Chak lè ou pral lave cheve w. Li pa fòseman pou fè li chak lè, m pa konnen tou, ou ka fè li chak tan ou deside. Ou ka fè l avèk lwil doliv lan, e avèk yon grenn bannann mi, yon grenn ze, yon ti lèt, epi w ap bezwen yon bòl, yon kiyè. Mwen vini avèk videyo sa pou nou jodi an. M ap di nou bonswa, bonswa. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Yon grenn abòne p ap deranje nou, mes amours. Ok? Yon grenn abòne p ap deranje nou. Cheri mwen yo, abòne ak chanèl lan pou jwenn plis resèt sou sa m ap pote pou ou. M pral kòmanse fè l pou ka wè. M ap ranje kamera pou ka wè pi byen. Ok? Ranje kamera pou ka wè pi byen. Ok. Pou ka wè sa m ap fè an pi byen. Oh non. Ok. Sa se bòl lan. Sa se ze a. Konprann? Sa se fig lan. E sa se lèt lan. Lèt lan. Sa se lwil doliv la. Ou konprann? Ok. Avan, meni, sa se ze a, mwen ap lage l, m ap kase l la. Nou wè? Mwen mete l nan bòl la. Lèt lan, m ap vide lèt lan sou li. M ap kale bannann nan. M ap rache l konsa. Ou ka fè l avèk lalwa tou. Si w gen lalwa, mwen menm maten an m pa gen lalwa. Mwen te oblije pran ti bannann nan. Nou ka wè m pa pale twò fò mezanmi. Se pa fòt mwen paske gen moun deyò a. Mezanmi abòne a chanèl lan pou jwenn lòt resèt mwen yo. Abòne pou jwenn lòt resèt mwen yo. Ok. Epi, lè m fin mete bannann nan, sa se lwil doliv lan. M ap mete 3 kiyè lwil doliv. Wè sa? 3 kiyè lwil doliv. Ok. Apre sa, mes amours, men m ap bat li. M ap bat li. Mwen ap bat li. M ap bat li. Nou ka wè. Sa se ze an. Sa se bannann nan. Sa se lèt lan. M vide. Ou vide, ou kase ze a avan. Ou men ki a tonbe la. Ou kase ze a avan. Ou mete lèt la an dezyèm. Ou mete bannann nan twazyèm. Ou mete lwil doliv la ki se katriyèm. Mezanmi, ban m yon ti grenn abòne, timoun. Bon, se Sendomeng mwen ye. Kote m ye an. Ou konnen tout bagay fèmen. Kounya, m gen pou m chanje kay, lè m chanje kay, n ap wè bagay yon lòt jan. Abòne avè m timoun. Yon grenn abòne pa ka deranje nou. Ok, mes amours. Abòne avèk cheritu nou an. Mes amours. Abòne. Apre sa, nou wè ki jan l ye. Ok. N ap pase l. Men, nou wè l timoun. N ap pase sa nan rasin cheve nou. N ap pase l nan rasin cheve nou. Epi, n ap pase l nan pwent cheve nou, nan tout kwi tèt nou. Apre sa, W ap mare cheve w avèk yon sachè oubyen sa l ye a pou 45 minit. Apre 45 minit lan, w ap lave cheve w byen lave. W ap pran chanpou w, ou lave cheve w byen lave. Ou mete bon ti chanpou, bon rens, ou lave cheve w. Apre sa, lè w fin lave cheve w, apre sa, ou seche cheve w, w ap wè cheve w vin amelyore, li pa menm jan. Men w ap mete sa nan tèt ou, w ap kite l fè 45 minit. Mèsi. Timoun, mwen p ap ka montre nou kijan mwen menm m ap mete l nan tèt mwen, se cheve m mwen lave. Paske lè m ap vin nan yon lòt videyo, m ap panse m ap ka montre nou. Men fig lan, ze an, lwil doliv lan, nou wè sa? 3 kiyè lwil doliv, 3 kiyè lèt. Men ni timoun. Pa bliye abòne ak chanèl lan pou mwen timoun, pou m ka jwenn nouvo videyo mwen yo. Konprann? Pa bliye tou se ze an n ap kase anvan, n ap met lèt la apre ze an, n ap met bannann nan. Apre sa n ap met 3 kiyè lwil doliv la. Sa se pou m al mete nan cheve m. Fòk mwen ta montre nou, men èske m ka fè yon lòt videyo pou m montre nou? Ok, men se kote pou m mete sa ki pa twò bon. Ok, mwen pral montre nou kijan mwen ka mete sa nan cheve m. Ok. Waw, m p ap ka mete.